Premyèman, mwen kapab di wi, mwen komèt aksyon chen an. Men yon bagay m ap di a tout popilasyon an jeneralman, si sa twouble lespri nou, mwen mande nou yon gran eskiz. Men pafètman, li pa fin yon gran eskiz piblik, rezon. Premyèman, nou tout an jeneralman, nou konn sa rele lamaji. San maji a, ni mwen, ni ou, ni lòt, ni tout lòt yo k ap pale yo, nou youn pa t ap egziste. An nou pa bliye se maji a ki mete nou kanpe premyèman, an nou pa bliye se maji a ki koz nou kapab fè yon deklarasyon pou n di ke mwen twouble lespri nou, mwen twouble lapè nou piblikman. An nou di globalman, mwen fè travay la pou yon maladi. An jeneralman e globalman, mwen kapab di wi e m ap tounen di wi ankò, pase se yon moun ki mouri prefere se 21 chen ki te touye. Wi, mwen se Anperè Dony, mwen fè travay la nan savann, mwen fè l pou m sove yon maladi, mwen pa fè l ni pou m komèt yon zak, ni mwen pa fè l pou bandi, ni m pa fè l pou okenn de zak modi, mwen fè l pou m sove yon vi. Donk an 10.000 fwa, menm si mwen fè 5 jou prizon, mwen mèt tounen fè 15 jou ankò, mwen prè pou m fè l, pou m refè l ankò, pou m kontinye sove vi, paske e metye m sa, sove vi. Èske w konn abitye fè jan de travay sa yo? Wi, m abitye fè travay sakrifis, men m pa abitye fè travay sakrifis chen an. Sa a, se pa mwen ki fè l. Dayè tou, nou tout konnen an jeneralman, se pa mwen ki fè l, se yon espri ki fè l. Espri a ki fè l la, li rele Brav Gede Nibo Kèk Sonde, ke li menm ki fè l la, li fè l pou sove yon vi. Mwen menm, premyèman, sa m ap di pèp la, e sitou a lantouraj moun lakay mwen, ki pou rezon lè m fè l avèk kochon, m fè l avèk kabrit, m wè l depoze l apre yon 10, 15 minit, nou pa wè l, nou pa janm rele Richemond, men nou pa janm rele okenn komisè de la gouvènman pou nou di ke men tèl sakrifis ki fèt avèk tèl bèt nan tèl zòn ka tèl anperè. Kòman fè se kou nou depoze chen an, kòm chen an yo pa ka manje l, m pa konnen se sa ki koz se chen an yo pa ka manje a ki koz sa rive la. Men abitid mwen abitye fè l ni avèk chen, ni a kabrit, ni a kochon. Lè m fè l mwen depoze l, apre yon 15, 30 minit yo toujou retire yo. Men chen an piske yo pa bezwen l, yo oblije fè sa rive lajistis. Men ou di se pou yon malad. Yon tretman. Ok. Èske moun nan li menm li geri? Wi, si m fè l, si m sakrifye san, mwen fè l inikman pou moun nan geri. Donk, mwen ta pa ka di w kiyès, e se si mwen pa t ap janm kapab di l, paske mistik la, fò n pa bliye, mistik la rele sekrè. Si mistik la rele sekrè, menm si mwen ta prè pou m ta fè 10 an prizon, m pa t ap janm ka nome pou kiyès mwen fè l e ki pou bi mwen fè l. Inikman, an gwobal e an gwo, mwen kapab di wi mwen fè l pou m trete yon maladi. Sa w retire nan chen an, kisa w fè avè l? Sa m retire yo nan chen an, li rele sekrè. Donk se li sekrè maladi a. Si mwen di l e konsi m ta di w, mwen fè krim nan initilman. Bon, jisteman, mwen pa konnen kòm yo te wè l, m pa konnen si yo te vizyone l pou yo te wè, e nou menm pou kò nou, nou kapab wè sa k te retire ladan l. Alò, kafou sa yo, anfèt, kote ke nou remake chen yo, èske se ou menm ki di yo depoze l la oubyen èske se konsa konsa yo depoze l? Èske se pa aza nou chwazi kafou a? Bon, se pa mwen an swa ki chwazi pou depoze l la, byen petèt mwen kapab di e m ap tounen di ankò, kòm se pa mwen ki te fè travay la, se yon espri, mwen vin pa ka di si se espri a ki di al depoze l la dirèkteman oubyen si sa sòti pa rapò ak mèt maladi a, si se la li te chwazi mete l. Komisè a ta di ou twouble lapè piblik, donk ou sou kont lajistis pou le moman, donk aprè sa, aprè ou fin pran pèn ou, pije pèn ou, e kisa ou konte fè? Donk, premyèman m ap di ke mwen pa gen okenn pèn pou m ta sibi. Rezon, komisè a, nou menm jounalis yo, nou menm gouvènman an jeneralman, nou menm polisye yo, nou tout konn maji a. E se si nou tout gen maji a nan san nou, san maji a nou youn pa te ka rive kote nou rive a. Donk, mwen twouve sa premyèman se òlalwa ke mwen fè 5 jou prizon an. Paske m pa t dwe fè l. Premyèman, paske si pa gen yon, kòman m kapab di, yon règ ki di lè moun nan fè maji men ki pèn li ka pini, donk se yon maji m fè, mwen pa ta dwe menm pini menm 2 jou prizon alevwa. Sa vle di abi komisè ap fè w? Bon, mwen kapab di piske yo di mwen twouble lapè piblik, donk li ban m yon sanksyon pou sa, paske si mwen te depoze l yon lòt kote, mwen t al depoze l nan men, petèt sa pa te ka rive la. Men piske kote yo depoze l la, yo pa ka pran sa, yo pa ka manje sa, paske sa yo ka manje a lè m depoze l, yo pa janm vin di sa. Donk se sa yo pa ka manje a mwen depoze l la, se li k twouble lapè yo a, donk mwen dakò, mwen pini pèn mwen pou li. Depi a ki laj w ap fè mistik? Depi a 13 an daj. Ou di lè w t ap fè travay la, ou te gen espri nan tèt ou. Wi. Men lè komisè a t ap vin nan kay ou, ou pa t okouran, espri a pa t di w anyen? Donk, premyèman, mwen kapab di espri a vin lakay mwen brèfman. Rezon paske, wi, komisè a vin lakay mwen brèfman paske mwen te nan fon somèy, lè l parèt, gen yon polisye ke mwen konnen ki rele Hervé, se mèt nou se bò lakay mwen, se yon moun mwen konèt. Kòm mwen se yon ougan, mwen se yon papa zòn, sa ka rive nan lè li frape a, li di m se Hervé, mwen menm mwen konnen se yon pwoblèm ki genyen ke vin chèche yon sekou nan men m. Lè m annik ouvri, e lejèman li mande m si se mwen k anperè Doni an, mwen di l wi, li di bon, swiv li san okenn dezak, san l pa tire m kou, sèlman li di m gen kèk kesyon pou mwen al reponn a lajistis. Men chen yo ke w touye yo, ki chen yo te ye? Donk, e chen an gen ladan yo se pou mwen, gen ladan yo se pou mèt maladi a, e sa depan tou, tout reskonsab depan de si maladi a pa depan de mwen. Èske w jwenn solidarite lòt ougan yo? Donk, premyèman ban m di nou yon bagay ke mwen menm mwen se yon manm Konavo, e zafè pou sa ki diskrimine m yo, e se si anpil ladan yo m ap di nou sa, depi w nan pati ougan, w ap jwenn tout lòt ougan parèy ou a yo, tout se trèt, tout se kokobe, paske mwen menm a 13 an daj, mwen fè pwofi nan espri m ap travay la. W ap jwenn nan zòn kote m ye a, e se mwen ki gen sa yo rele yon peristil, gen anpil ladan yo mwen konnen ki trèt, ki kokobe, ki pale o debi pou yo ta peze m plis. Donk, mwen pa t bezwen okenn fòs solidarite, okenn ougan, okenn manbo. Men sa ki avè m nan, m konnen yo pa vin wè m an swa, men m konnen espri nan tèt yo a deplase vin wè m. Sa ki pou akonpanye m yo. Chen sa yo, èske tout se pou ou oubyen? Non, mwen di sa deja, 2 se pou mwen, rès yo depan de maladi a. Ok, ki kote, bon, anfèt, nou te jwenn rès chen sa yo? Non, sa m pa ka reponn ou. Paske se maladi a ki konnen. Pou konbyen lajan ou t ap trete malad sa? E jamè, men sa m p ap janm ka di l. E mwen menm tou m pa konnen, paske se pa mwen ki te fè l. Poukisa se chen nou chwazi, se pa kabrit oubyen lòt bèt? Donk, maji a kisa l ye? Maji a kapab, ou kapab malad ou vin kote m, sa ka rive m di w se yon bèf. Yon lòt moun kapab vin kote m, mwen di l se yon kabrit. Yon lòt moun kapab vini m di l se yon kochon. Donk mwen vin pa ka di l ki dirèkteman kisa pou l fè, piske se pa mwen k ka fè l, se yon espri. Se espri a ki gen yon zye vizyèl ki kapab li van, ki kapab li maladi moun nan, kapab di men a kisa pou maladi a trete. Chen sa yo n depoze yo nan kafou a, a ki lè? Dizon sa twouble m, rezon paske lè m fin travay yo di m sa depoze. Donk sa vle di ke ou pa konn anyen de. Non, la m pa ka di plis pi lwen ke sa paske si m t ap travay, donk m pa te ka konn a ki lè l depoze. Men, ok, aprè ke w fin pije pèn ou, èske w ap kontinye egzèse pwofesyon w? Wi, menm si m pran prizon, m repran l, m repran l, m ap toujou fè l ankò paske si se li pou m fè pou m sove w, pou m sove yon lòt, m ap toujou kontinye fè l. Donk, dabitid yo konn di ougan yo, kòmsi m pa konnen si se lwa achte oubyen lwa rasyal, ou menm se kisa ou menm? M travay tou lè de, ni achte ni rasyal. Kiyès ki mouri lakay ou, antò oubyen pa antò? Donk, antò pou mouri paske espri ki fè l la, li rele Brèf Gede Nivo Kèksonde alyas Amwam 3 Lisifè, wi pou lavi non pou lanmò. Non men gen enfòmasyon ki fè kwè ke divinò yo, menm si moun nan pa antò, yo konn tiye moun nan. Bon, nan tout règ gen esepsyon, sa ka rive m pap di wi, m pap di non, men mwen nan ka pa m nan, si pa m nan se wi a lavi non a lamò, donk se sa ki antò pou mouri. Si tout fwa ou gen yon lòt seremoni ke w ta w ap fè, èske w ap itilize chen pou w jete nan kafou ankò oubyen? Donk, mwen pa kapab di wi ke m ap itilize l, ni an menm tan tou m pa ka di non ke m pap itilize l, si se li k pou itilize l ap toujou itilize. Paske lè kabrit la itilize, yo manje l, menm lè w depoze l nan kafou a, yo manje l, piske sa m ap fè a, li pa kont le mal, li kont le byen. Si l te kont le mal, lè m depoze kabrit la, pèp la pran l, y al manje l, yo ta mouri. Lè m depoze kochon an, aprè 15 ki 16 minit, pèp la pran l, y al manje l, yo ta mouri. Donk, piske sa m ap fè a se le byen, yo mèt manje l, li p ap deranje yo. Paske mwen depoze l, se pou yo. Men kòm se chyen an ki depoze, pèp la pa ka manje chyen an. Se yon egri, a di yo, se fòseman fòk se yon bèt yo te ka manje pou m te depoze pou yo. Ki bò travay nan vil la? E mwen travay la Savann Bòk Tiray anfas Dexina. Ok, alò kite yon mo pou popilasyon Cayenne nan piske nou konnen te panike. Men avan tou, premye nivo, kès ki te ba w otorizasyon pou al jete chen yo nan lari a? E premyèman mwen pa gen otorizasyon ke mwen bezwen piske m ap fè lamaji, lamaji pa gen otorizasyon ladan l, se sa espri a vle fè a li pou l fè. Ok, alò kite yon mo pou popilasyon Cayenne nan piske ou konnen yo te vrèman panike e swit a aksyon sa a. Bon, ki mo m ap kite an global pou popilasyon Cayenne nan, jan nou di a? M ap di pou sa ki deranje vrèman yo, pou sa ki deranje vrèman yo, eskiz. Men gen anpil ladan yo mwen konnen pa deranje vrèman, men yo deranje inikman e jalouzikman. Lè m di jalouzikman, gen ladan yo se, m kapab di se yon jalouzi de sa k ap fèt la, paske mwen konn anpil ladan yo, paske kote m ye a mwen tande, m konprann, e tèt mwen bon, anpil ladan yo, e se si pwòp moun mwen pa ta panse, di de mo pou tankou pou komisè a ta mande m kòb bagay. E donk, piske komisè a pa vin pou lalwa, li vin pou lalwa, li kanpe nan liy lalwa. Donk, m ap di pou sa ki deranje vrèman yo, eskiz, e m ap di pou sa ki pa deranje vrèman yo, ke y ap toujou fè sa y ap fè a, se m ap toujou fè sa mwen menm.